Gras e pè avèk nou tout. Mwen salye nou dans le nom précieux Yahshua HaMashiach, qui est Jésus-Christ, notre Sauveur, notre Rédempteur. Mwen chwazi pou m fè ti koze avèk nou pandan ces jours-ci. Rezon an, paske lòske Bondye kreye w, ou dwe kontinye travay pou li, gon bagay ou ka fè lakay Bondye. E ke tout moun Bondye envesti nan yo, ou se yon enstriman e ki kapab itil lakay Bondye. Se sa k fè mwen chwazi nan moman sa yo pou m kapab pataje avèk ou, avèk de ti videyo trè kout pou ke nou kapab etidye ansanm. Men n ap pwofite di a chak moun ki pral swiv videyo sa yo, ou kapab poze de kesyon e aprè nou menm nou va swiv tout kesyon ki poze epi nou va reponn yo nan yon pwochen videyo. E l ap enpòtan pou ke nou kapab fè pase pwendvi nou, poze de kesyon e n ap kontinye fè deba yo ansanm. Alò, moun k ap pale avèk ou la, se frè w, zanmi w, Pastè Adrien. E nou chwazi pou n kapab pale sur la fin des temps e pale de ti koze k ap vrèman enpòtan pou nou les chrétiens. E se de sijè kote ke li konsène tout moun, paske kit yon moun kretyen ou pa kretyen, li konsène w. Rezon an, moun ki kretyen dwe konnen tout verite, e moun ki pa kretyen, ki pa konn Kris, bezwen konnen tout verite ke Kris ap retounen. Anfèt, anndan tèm sa ki se la fin des temps, men nou vle fon ti koze avèk ou konsènan chwa entre la vérité et le mensonge. Ki sa n kapab di de verite e mansonj? Nou konnen byen laverite li toujou bay anpil doulè, li toujou di anpil lòske yon moun bay verite. Mansonj se youn nan zam ke enmi an toujou itilize dè la kreyasyon, ki toujou vle mennen lòm nan yon pwofon, m ta di somèy, somèy sa a, m ta di nan yon pwofon egareman. Paske enmi an pa janm vle ke lòm konnen verite e sèlman pou lòm fè eksperyans ak mansonj. Se sa k fè nou chwazi pou n kapab diskite avèk ou, menm si ou pa gen tan kounye a ou poze kesyon, aprè ou kapab gen chans. Jan n te di w la, laverite li toujou boule, mansonj toujou pi fasil. Men se de bagay ki toujou opoze. Mansonj e laverite, laverite e le mansonj. Nou konnen byen, enmi an li te twonpe Èv e Adan dans le jardin d'Eden. Te twonpe yo. Anfèt, li te twonpe yo paske li te vle ke yo te kòwonpi pou yo te tonbe dans le péché. Anfèt, malgre tout sa enmi an te fè, Men Lesenyè te toujou gen plan pou l sove lòm. Te toujou gen plan pou l sove lòm. E Dye te fè sa. Ki sa nou genyen pou n diskite konsènan laverite e le mansonj? Se yon sijè ki vrèman enpòtan, se yon sijè ki fè anpil pale, anpil deba konsènan lafen dè tan. Gen anpil bagay ki ap di konsènan lafen dè tan, men gen moun ki tou senpleman rantre, y ap pale nan yon sijè ke yo pa konprann. Men li toujou bon pou ke Lespri de Dye kapab louvri zye anpil nan nou pou nou konnen verite. Gen anviwon prè de 2000 konbyen ane depi enmi an li kenbe anpil moun nan yon mansonj e li pa janm vle moun konnen verite a. Li toujou ap fè yon jan pou ke verite a li bafwe, pou ke nou pa konnen egzakteman laverite. Jan m te di w deja, laverite e le mensonge se de pòl ki opoze. Ou konnen sa. Sa vle di lè gen mansonj, lè gen verite on kote, e li fè espak. Se lè w gen de fil cho, lè w gen fil frèt e ke ak cho, e ke gen reyaksyon k ap fèt. Se sa k fè, nou kòm kretyen nou bezwen fouye pou nou konnen verite. Èske l ta bon pou n kite se sèlman moun k ap li pou nou, nou menm nou pa li pawòl Bondye? Nou pa konnen verite. Enben, mwen deside nan, pandan m ap pale avèk w la, pou nou pale sou kesyon sa a. Pa egzanp, genyen yon mansonj ki ap bay, ki gen prè de 2000 epik ane depi mansonj sa l ap bay. Yo toujou di ke kretyen yo, yo p ap pase la grande tribulation. E daprè la parole de Dieu nan Matthieu chapitre 24, li di se akoz les élus, akoz eli yo, Bondye abreje jou yo. Akoz eli yo, Bondye abreje jou yo. E si akoz eli yo, Bondye abreje jou yo, e l di, si se pa t sa, pèsonn moun pa t ap sove. Pa t ap gen moun ki t ap sove. Men akoz eli yo, Bondye abreje jou yo. Nan Apokalips chapitre 13, apati vèsè 7 a kontinye, la parole de Dieu deklare, Je regardais comment sept cornes faisaient la guerre aux saints et l'emportaient sur eux. Nan Apocalypse chapitre 13, la parole de Dieu deklare klèman bèt la, li ap fè lagè avèk lè sen. Ak ki moun l ap fè lagè? Avèk lè sen. Èske moun ki pou Satan, Satan ap bezwen al fè lagè avèk yo? Non. Gen bagay nou menm kòm pèp Bondye ki avize, nou bezwen konprann ke la parole de Dieu se pou mwen ak ou, nou bezwen jwenn revelasyon sa a. Sa se premye mansonj, sa se youn nan mansonj ke enmi an toujou ap fè an sòt ke pou kretyen yo, pou nou pa konnen verite a. Anfèt, gen anpil moun ki te vini oparavan, yo di yon pakèt bagay. Se pawòl Bondye di. Bèt la, l ap fè lagè avèk lè sen, e jiskaske li venk yo. E ke mwen menm avèk ou, nou bezwen konprann ke pawòl Bondye li klè. Pawòl Bondye tèlman klè, li di, Et il lui fut donné de faire la guerre aux saints et de remporter la victoire sur eux. Pa kite moun li pou ou. Al li pawòl Bondye. Al li pawòl Bondye. Kiyès ki bay pouvwa? La parole de Dieu claire ke Satan, dragon, dragon an, sèpan ansyen an, li bay pouvwa ak la bèt pou ke la bèt fè lagè o sen e ranpòte la viktwa sur eux. E ranpòte la viktwa sur eux. E menm tiye yo. Sa vle di kwa, mes frères et sœurs dans le Seigneur? Zanmi m yo. Dragon an, sèpan ansyen an, l ap bay bèt la otorite pou ke li fè lagè avèk lè sen. E sa k fè nou vle di, tout vire tounen nou wè k ap fèt dan le mond antye, vire isi, vire laba, ki sa l ye menm? Tout ti vire tounen sa yo, se pa pou fè lòt bagay. Se pou ke yo kapab rive, enmi an vle rive sur les saints, li vle rive sou tout kretyen yo, e gon moman bagay la pral vrèman apètad, gon moman bagay la pral vrèman kole, li pral vrèman di. Pap gen wout pa bwa. Men yon lòt mansonj ankò yo fè konnen e moun avan yo, yo t ap veyikile li. E jiskaprezan, anpil lidè toujou ap repete menm pawòl sa yo. Ki sa l ye? Yo toujou ap repete pawòl sa yo, y ap di ke ap genyen sa yo rele dezyèm tou. Al li Matye chapitre 25. Pwòp Jezikri li bay parabòl lè 10 vyèj, senk fòl, senk saj. Li bay parabòl sou sa. Nan vwayaj la, nan pakou a, tout moun ap dòmi. Men, senk saj yo, ki te les cinq prudentes, ki te konprann, yo te mete lwil, yo te met gaz nan lanp yo. E senk fòl yo, senk tèt chaje yo, yo al dòmi konsa, yo pa mete lwil, yo pa mete gaz nan lanp yo. Kisa pawòl Bondye di? Pa kite moun li pou ou. Li pawòl Bondye ou menm. Pran Bib ou li. Matye chapitre 25. Kisa pawòl Bondye di? Pawòl Bondye di. Nan yon ti tan, epou a parèt. E lè epou a parèt, tout moun ki te prè, tout medam ki te prè yo, yo rantre. Tout moun ki te prè, yo prepare yo, leve paske lanp yo te tou gen gaz, te gen lwil ladan l. E kisa fòl yo fè? Y al chèche. Yo mande, yo di pa gen ase pou yo, y al chèche. Ale al chèche, lè yo retounen, yo mande pou ouvri, mèt la gentan retounen, yo gentan fèmen pòt la, pa gen posiblite pou yo rantre ankò. Alò, pawòl Bondye tèlman klè, èske gen yon chans yo te bay ankò pou yo te rantre? Non, pa t gen chans ankò. Ou wè ènmi an, li vle kenbe lemond nan yon mansonj pou yo pa konnen verite a. Gon sèvitè ke m konnen, yon pastè ki t ap fè yon deba, yo t ap gon pawòl, gon deba k t ap fèt. Kesyon poze. Li poze kesyon. Li di, èske w ka pwouve m? Èske w ka pwouve m ki kote ap gen dezyèm tou, ki kote lòm ap sove pa priz san yo? Sa se yon lòt mansonj ankò. Paske ènmi an pa vle moun konn verite. Lòm pral sove pa priz san yo. Se kòmsi sakrifis ke Jezikri te vin fè a, Yahshua HaMashiach te vin fè a, li pa gen okenn enpòtans. Alò, mes frères et sœurs dans le Seigneur, Si Jezikri vini, li fè yon sakrifis. E sakrifis ke l fè a, li di l ap retounen. Nan Jan 14, li di l ap retounen. Alò, pou te gen, pou gen yon lòt sakrifis ki pral fèt ankò? Pou se lòm kounye a, Jezikri fin fè, fin fè sakrifis li a. Li bay lemond antye vi l an sakrifis. E kounye a, lemond santi yo pa alèz. Se nan dezyèm tou y ap tann pou yo sove, se nan dezyèm tou yo menm yo pral sove pa mwayen san yo. Ayayay! Sa di anpil, enmi an, Satan le dyab pa vle moun konnen verite. Se la n ap di w gen yon diferans entre la vérité et le mensonge. E sa n ap di la a, Satan pa vle moun tande bagay sa yo non. Men n ap di ak tout moun, pawòl Bondye di sa deja, yon moun ki retire, w ap jwenn santans ou. Pawòl Bondye di, nou pa sipoze yon yota. Nou pa sipoze ni retire, ni mete. Moun k ap mete, degaje w. Moun k ap retire, degaje w. Nou gentan idantifye 3 tip de mansonj nan dènye tan an. Gen anviwon prè de 2000 epik ane depi mansonj sa la ap veyikile dan le mond antye. M sonje yon bagay lè m t ap leve, genyen moun ki te la avan yo, yo toujou genyen deba, toujou gen anpil pawòl ki t ap di. Mwen lè m timoun m ap tande, pa t tèlman gen konesans de la verite, m ap tande. Men anndan m te gen yon bagay li te bezwen konnen anplis. Men m di glwa a Dye, Lespri de Dye, avèk lòt etid ki fèt, glwa a Dye, avèk lòt etid ke m fè, m pa bezwen di w, lòt etid ke nou fè dan la pawòl de Dye, dan la tewoloji, dan la pawòl de Dye, sa vin ouvri zye nou, nou vin konprann anpil bagay yo te konn ap ban nou oparavan, se te de mansonj. E jiska prezan, gen pastè, gen doktè, gen nèg ki fè doktora, gen nèg ki fè metriz. Jiska prezan, y ap kontinye veyikile mesaj sa yo. Alò, mwen pa di pou ke Yon moun ki konn abitye tande jan de pawòl sa yo, si w jwenn yon moman, yon sèvitè de Dye ki ap ede w konprann pou fè diferans antre la vérité et le mensonge, li bon pou w apresye sa. Li bon pou w apresye sa paske youn nan bagay ke mwen menm m toujou vle, lè m konn abitye tande yon bagay, m tyen aske fòk gon bagay anplis, fòk gon lòt bagay ke m tande. Ou konn youn nan bagay ki toujou dwòl, se lè yon moun te fòme nan yon mansonj 20 tan, 30 tan, epi Lespri de Dye louvri zye moun, epi ou wè mansonj sa yo kòmanse ap demantle l dan lemond antye, pou ke pèp Bondye a vin konnen laverite, e sa fè ou gen enmi. Men m ap di w, si w gen enmi, se pou la glwa de Dye. Men gon jou tout moun va wè verite a. A gen moun ki vle, gon lòt mansonj ankò yo vle vini, yo vini avè l. Pa bliye, nou n ap gade la vérité et le mensonge. Pran tèks yo, li. Apocalypse chapitre 13, Matthieu chapitre 24. Pran tèks yo, li yo. Jezikri parèt, li rantre nan tanp lan, epi yo ba l pou l li pawòl Bondye. Li li nan Ezayi 61. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Pou l fè kisa? Pou anonse bòn nouvèl. Moun ki te kaptif yo, moun ki te esklav yo, pou yo gen libète. A, gen moun ki pa gen libète. Paske yo toujou anchene. Paske yo pa konnen laverite. Lè w pa konnen laverite, ou nan yon esklavaj. Lè w pa konnen verite. Jezikri parèt, li ouvri ane de gras la. Pa! Li ouvri ane de gras la. Ayayay! Li ouvri ane de gras la. Rèy li a, li ouvri l. Ouvri l, ouvri l. Gade, ni moun ki mouri depi lontan, ni moun ki mouri jodi a, ki mouri an Kris, yo anndan ane de gras la. Yo anndan rèy milenè a. Yo kounye a, yo itilize lòt vokabilè, ok, rèy milenè. Gen moun ki di yo se pre-tribilasyonis. Gen moun ki bay plizyè non. Men ou konnen, jodi a, nou dans le règne millénaire. Règne de la grâce. Le temps de la grâce. E ladann nou ye la. Ou wè osito ke tan lagras la al pran fen, pa gen anyen ankò k ap gen. Mwen chwazi pou m fè ti koze sa avèk nou. Ou kapab poze kesyon. E si l fo pou nou fè deba, n ap fè deba. E se yon kòmansman. E nou pral gen chans pou nou trete anpil lòt sijè sur la fin des temps. N ap trete anpil bagay sur la fin des temps. E n ap gen chans pou nou fè ti koze avèk ou konsènan lòt sijè tou k ap enpòtan non sèlman pou nou pèp ayisyen e pou tou lemonn. Dakò? E nou espere nanm ou beni atravè ti dyalòg sa a. E Ou fin tande, poze kesyon, e nan lòt videyo, nan lòt deba nou va fè, nou va trete, nou va diskite ansanm sou kesyon ke ou gen pou poze. Ke Bondye beni nou. Rete ak lapè de Dye e nou espere wè w yon lòt fwa ankò. Kiyès? Se frè w Pastè Adrien. Dakò? Bondye beni w depi nan estado Amazonas.